Trete kò m di. Trete kò w di a, kisa w konnen? Li pa tonbe nan peche. Sa k peche a w konnen? Li pa kouche fi. Li trete kò l di. Moun ki trete kò l di, se moun ki dakò pou l pote mak Kris lan sou kò l. Moun ki dakò pou l pote soufrans Kris lan nan li menm. Mak la, la marque de Christ, soufrans Kris lan, li pa rezime an sa yo sèlman. Se fè tout sa Kris konn fè pandan l te sou latè. Lanmou Jezi te posede lè l te sou latè, nou bezwen pou nou posede l nan nou menm. E lè nou posede l, lè sa a nou gen lavi. Lavi k pap janm fini an. Mes frères bien-aimés, Jezi eksplike yon parabòl nan Matye chapitre 25. Li montre ke kòman pral gen yon jijman, e jijman ki rezève pou les habitants de la terre. Kisa k pral koz moun sove ak moun pèdi? Li di nan dènye tan an, pral gon separasyon. Yo pral mete brebi yo yon bò, bouk yo yon lòt bò. Pawòl la di, mes frères bien-aimés, youn nan apèl Jezi fè, moun ki sove yo, li rele yo. Nan vèsè 34, Jezi di, lè l fè apèl avèk moun sa yo, li di moun yo, m te grangou, nou te ban m manje. M te swaf, nou te ban m dlo pou m te bwè. M te etranje, nou te resevwa mwen. M te malad, nou te pase wè m. M te nan prizon, nou t al bò kote m. Vin pran posesyon wayòm nan. Jis yo di Jezi, kilè nou te wè w? Jis yo di wa, kilè nou te wè w? Lapè Bondye avè w wi. M gon bagay m toujou renmen di, si lèzòm te wè Bondye, yo t ap vann tout sa yo genyen pou Bondye. Men malerezman Bondye la ou pa ka wè l. Bondye nan mitan w ou pa ka wè l. Se sa fè m ap di w sa, moun ki resevwa moun Bondye nan tan se moun ki entèlijan. Se moun ki konnen Bondye ki resevwa moun Bondye nan tan an. Paske lè w resevwa yon moun Bondye, se Bondye w resevwa. E m ap di w sa, mes frères bien-aimés, kèlkelanswa moun ou wè ou lonje men ba li, e pa moun non w lonje men bay, se Letènèl menm ou lonje men bay. Se Bondye w lonje men bay. Kilè m te wè w? Sa se yon mistè. Si lèzòm te gen kapasite pou yo te konnen, pou yo te wè kote Bondye chita, kote Bondye syeje, gen moun la t ap vann tout sa yo gen. Men malerezman, anpil fwa, frè a grangou, ou tchwe je w. Anpil fwa, ou gen manje lakay k ap gate. Ou jete manje demen, ou met manje nan frijidè. Manje w sere pou chofe demen. Men gen moun ki grangou nan mitan w, ke w konnen yo grangou. Sa pa enterese w. Men w ap peye sa chè. E m di w sa frè, ou mèt vin legliz, ou frape men w, ou danse, ou bat tout kò w. Pawòl sa a la menm Jezi Kris di, moun sa yo ki fè byen yo, y ap gen lavi e talè w pral wè sa. Ou menm k ap mal fonksyone, ou menm ki di, ou menm ki pa vle resevwa moun, ou menm ki pa pataje sa w gen avèk moun, ou pral nan lanfè e lanfè etènèl. M te grangou, ou te ban m manje. Wow! M vin konprann yon bagay, mesye. Gen de sèvitè k nan mitan w ki grangou. Menm lè kò fizik li grangou, men Bondye ki anndan l nan grangou tou. Bondye l posede ak grangou. E se pa san rezon jodi a Bondye vini sou latè. Bondye vini abite nan kò lèzòm. Pa rapò ak lespri li. M te grangou. M te grangou. Konbyen moun la ki abitye bay Bondye manje? Konbyen moun la ki abitye bay Letènèl manje? A? Si gen bagay m pa wè non. Konbyen moun la ki abitye bay Letènèl manje? M te grangou. Ou te ban m manje pou m manje. Legliz, ban m di w yon bagay. Ou wè kèlkeswa moun ou konfime ke se moun Bondye, ou ta dwe envesti tout ou menm nan li menm. Ok, tande sa m di w la la wi. Ou wè m ap di w sa. Ou wè sèvi Bondye, moun pa sèvi Bondye nenpòt kòman. Ou wè nenpòt pastè, nenpòt lidè, nenpòt apot, depi w konfime l pa moun Bondye, retire kò w la. Ale retire kò w la. Depi w konfime Maestro Vila, moun sa pa moun Bondye, retire kò w la. Men si Bondye montre w, si Bondye flache w moun sa se moun pa l, tout sa w genyen envesti l nan li. E pa moun nan w bay. Payen yo di, pastè yo fin gran nèg. Wi, gen mèsenè vre. Men sa pa vle di pou otan ke pou pa envesti nan moun ke Bondye flache w ki se moun pa l. E m ap di w sa, si w gen kapasite pou disène, w ap konn magouyè yo. W ap konn mafya yo. E pa tout bay ou bay, ou bay pou Bondye non. Ou ka bay, ou pa sove non. Paske gen moun ou bay, li pa moun pa Bondye non. Jezi Kris di, chak lè ou te fè sa pou youn nan ti frè m yo. Wa di chak lè ou te fè sa pou youn nan ti frè m yo, se pou mwen ou te fè l. Jezi di moun ki frè m, moun ki frè m, se moun ki mete la parole de Dieu en application. M pral konnen w se frè m, se lòske m wè, m tande sa w ap di a menm, se parole de Christ. Ou se frè m. E si w se frè m, Bondye abite nan ou, m dwe envesti tout sa m gen nan ou. Legliz, legliz, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Moun Bondye a, li dwe gen yon lòt kè, wi. Oh! Mesye, ou wè yon moun Bondye, gen respè ou dwe gen pou li, wi. Mesye, ou konn sa k pral fè Abraham jwenn yon benediksyon? Letènèl desann. De sèvitè l avè l. L ap antre Sodòm. Paske Sodòm menase. Twòp salte Sodòm. Letènèl desann, men l pa ka al detwi Sodòm e Gomò san l pa pase kay Abraram. Pawòl la di lè mesye yo rive, yo pa t gen pyès aspè k te moutre ke se te Letènèl. Pa gen pyès aspè k te moutre se te zanj Bondye. Twa moun. Men Abraram, nan kapasite l, li wè moun sa yo pa ka nenpòt moun. Abraram ancheri kapasite k lakay moun sa yo. Pawòl la di, non sèlman Abraram pran moun sa yo mete yo chita. Abraram pran Sara, al touye bèt, fè manje. Oh, legliz, anpil fwa Bondye vizite w ou pa konnen. Anpil fwa Bondye pase bò kote w l ap pale avè w ou pa konnen. Eh, si w te konnen kote Bondye chita, ou t ap envesti nan Bondye nèt. Men malerezman, lèzòm vin kounye a doute. Gen moun ki te ka envesti, wi, nan moun Bondye. Men tèlman gen blòf deyò a, tèlman gen moun ki sou fòm, tèlman gen moun ki pran non Bondye an ven, tèlman gen moun ki ka fè sanblan, tèlman gen moun tou pran kou nan moun ki vini sou non Bondye. Yo vin pè. E m ap di w sa, mè frè byeneme, malgre kou w ap pran, men w oblije aji. ka gen lavi si w pa resevwa Bondye lakay ou. Pa ka gen lavi etènèl si w pa envesti tout sa w genyen nan Bondye. E pou envesti nan Bondye, se envesti. Ah! Si lèzòm te konnen Bondye chita anndan w, Pastè Loubens. Ah, mesye! Ou pa t ap janm grangou yon jou nan vi w, non, mesye. Gen moun la, si yo te konnen menm, se Bondye yo te wè, se Bondye ki te vin la. Yo t ap vann tè yo, yo vann kay yo, yo vann tout sa yo genyen, yo pote l bay Pastè Loubens la. Men sa se yon mistè. Ou pa ka wè Bondye a. Men Bondye a nan li. Men m ap di w sa, si w te entèlijan, ou t ap konn Bondye nan li. Paske anpil fwa, lè l ap pale, gon pawòl li di, ou di Bondye pale avè m jodi a, kot Bondye chita nan kò a. Gon mesaj ki tonbe, ou di mesaj sa se pou mwen. Paske sa pastè a di a, se pou mwen, Bondye pale avè m jodi a. Si w konn se Bondye k pale avè w tou, poukisa ou pa ba l yon malta? Bay Bondye yon malta tou. Bay Bondye yon kouwòn pou l bwè. Bay Bondye yon sport check pou l bwè. Depi levanjil la bon se Bondye k pale. Eh! Mesye pa djòlè m ap fè non. Gen anpil moun legliz la konfese lè maestro vini ap jwe se Bondye k ap jwe nan misye. Gen moun ki konfese, yo di lè maestro vini ap jwe, misye fèmen zye l, misye ban m yon van. Oh! Misye pa jwe tankou lòt mizisyen yo. Bon si w konnen Bondye nan li, kòman fè ou pa pase bò kote li? Kòman fè ou pa ba l tout sa l merite? Paske Bondye nan kò l, Bondye nan li. Kò a Bondye itilize a, Bondye pa sot nan syèl la pou l bay kò a yon bagay. Li mete w la pou w ede kò sa l ap itilize a. Sa fè w pral jije lòske w pa envesti nan moun Bondye mete nan mitan w. Pa gen moun ki engra non. Ey, pa gen moun ki sòt non pas. Lè yon moun rete moun nan di konsa, m ap bay 200 dola. Moun nan di m ap bay 1000 dola pou Bondye. Ou panse egare l egare? Mesye, jan tan sa ye la, pou yon moun di l ap ba w 50 dola, Ayisyen, mesye, se yon gwo bagay. Men moun ki konn Bondye, lonje men nan travay Bondye. Oh! Wa di jis yo, m te grangou, nou ban m manje. M te swaf, nou ban m dlo pou m bwè. M te swaf, nou ban m dlo pou m bwè. Sa k fè m toujou ap di sa, mesye. E m ap redi sa ankò. Wè yon moun Bondye, yon moun Bondye, depi l pase lakay ou a, ou ba l yon bagay li manje l, ou ta dwe fè fèt. Ah, legliz la genlè pa la. Ou konn sa k bèl la? Ou konn sa k bèl la? Lè moun Bondye a pase lakay ou, ou ba l yon vè dlo, ou ta dwe fè fèt. Sa vle di men mistè k gen nan bagay la. Bondye pa chita anndan yon sèl moun, ou ta ògeye. Pawòl la di m si pastè Loubens pase kay frè Hérode, frè Hérode bay pastè Loubens yon vè dlo pou Bondye ki anndan pastè Loubens lan. Ou pa ka pèdi pou sa. Men piga pastè Loubens panse se li ki gen Bondye anndan l. Lè frè Hérode pase l choute l a kout pye. W ap pran nan cho. Se pou konnen tou lè frè Hérode vin lakay ou tou, se menm Bondye a ki travèse vin lakay pa w tou menm. Envesti nan li menm. Youn ede lòt. Youn lonje lamen bay lòt. Oh, lè m ba w yon bagay, m bay Bondye l. Lè w ban m yon bagay, ou bay Bondye l. M pa vin di pou w ap lonje men bay pastè sèlman. Men pastè a tou se pou l konnen Bondye chita nan kè yon lòt moun tou pou l lonje men ba li. Mes frères bien-aimés, m te toutouni. M pa t gen rad. Nou ban m rad pou m mete. Vin pran lavi, posesyon lavi a. M pa konn konbyen moun la k abitye fè sa. Nou di sa, lè w al nan mache a, w al achte pèpè, w al achte rad, oubyen nan shop, ou ta dwe achte yon rad pou yon moun Bondye. Ou fè l kado. M te etranje, nou te resevwa m. Hein? Gen moun ki panse etranje y ap pale la, se yon moun ki sòti lwen ki vini. Non, tout moun Bondye sou latè se etranje li ye sou tè a. Pase n ap pase sou latè. Lapè Bondye avè w legliz. Lapè Bondye avè w legliz. Vin pran posesyon wayòm nan. M te nan prizon, n te pase wè m. Nou t al vizite m nan prizon an. Vin pran posesyon wayòm nan. E ou menm, ale isit. M te malad, ou pa t pase wè m. M te grangou, ou pa t ban m manje pou m te manje. M te swaf, ou pa t ban m dlo pou m bwè. E! M te ni, ou pa ban m rad pou m mete. Ale la, nan lanfè. Ale nan dife sa k p ap janm etenn. Men mèt, kilè m te wè w? Non. Ou pa t bezwen wè m. E m ap redi sa m ap di jodi a la ankò. M ap di l fò, m konn di l deja, m ap redi l ankò. Satan, pou l aji sou latè, fò l gon kò li desann. Pou Letènèl aji sou latè, fò l gon kò li desann. Li la nan mitan w. Se sa k fè ou bezwen gen respè pou moun Bondye. Gen respè. Se sa k fè m toujou di sa. Nou se yon trezò k kache. Labib di wayòm Bondye a se tankou yon nonm ki gen yon jaden, ki gen yon trezò ladan l. Gen yon nonm ki vin nan jaden an, li wè trezò a.